Nou konnen depi yon pakèt lane, peyi nwa yo, yo pa janm sispann vwayaje pou y al chèche bon jan kondisyon de vi lakay peyi blan yo. Se yon bagay k ap repete depi lè ke yo sòti nan esklavaj jiskaprezan. Se yon bagay ki rete yon pwoblèm oubyen yon kesyon ki pa janm fini, poukisa nwa pa janm kreye bon jan kondisyon de vi lakay li pou l fonksyone? Poukisa l toujou vle al lakay blan ki te kenbe l nan esklavaj depi yon pakèt lane? Aprè ke yo fin pran libète yo, yon libète ki di nou lib, nou vle fonksyone tankou moun, e nou pa janm sispann al lakay yo. Vwayaj sa yo, alepòk, yo te konn fèt pa batiman, menm lè jounen jodi a yo vin modènize, yo fèt pa avyon. Men se te de vwayaj ki te genyen 100 pou 100 risk, paske anpil ladan yo konn rive, anpil ladan yo tou konn pa rive. Pafwa batiman sa konn koule, li pa rive a destinasyon, anpil moun konn mouri tou. Lè ke yo rive kote ke yo prale an, nan peyi rich sa ke yo vle ale an, oubyen y ale an, espesifikman Etazini, Lafrans, Angletè, Larisi, Kanada, pou n site sa yo sèlman. Lè ke yo rive, yo konn jwenn pitit tè a resevwa yo, anpil ladan yo, pou yo kapab fonksyone. Paske anpil ladan yo tou, oubyen majorite pou n pa di, yo pa menm konn kote ke yo prale a. Sèlman se lakay pa bon, fòk nou al chèche lavi miyò on lòt kote. Men nou konnen jeneralman, blan rasis, oubyen blan pa renmen nwa. Men tou, jeneralman, nwa pa renmen nwa parèy li. E jeneralman, nwa pa janm kreye bon jan kondisyon de vi pou yo fonksyone lakay yo. Lè ke yo rive, pou yo fonksyone, pou yo travay, menm lè gen anpil ladan yo ki pa vini avèk lang peyi ke yo rive a, nou konnen Afrik, on pakèt peyi nan Afrik la, yo pale anglè, yo pale espanyòl, yo pale franse. Lè yo rive nan peyi sa yo ki pale franse, ki pale anglè oubyen espanyòl, yo pa gen difikilte, menm si lang lan li diferan, menm si franse pa yo a diferan, anglè pa yo a diferan, espanyòl pa yo a diferan, men yo pa gen twòp pwoblèm pou yo fonksyone. Men ki nètman diferan pa rapò avèk yon Ayisyen, nou konnen jeneralman Ayisyen pa pale lòt lang ke kreyòl. Brèf, lè ke yo rive, yo kòmanse ap emèje, travay, panse a sa ke yo kite dèyè, madanm, pitit, antre yo vin pa bò isi kote yo rive an, e y ap fonksyone. Sa ki al lekòl pou yo kapab travay nan pi wo nivo, yo kòmanse gen pwofesyon, y ap travay nan divèsite de bagay. Yo fè pitit nan tè a, sa ki fè pitit, ki marye nan tè a, e yo menm arive pran nasyonalite pitit tè a, pitit yo vin gen nasyonalite pitit tè a, yo kòmanse ap jwi de seri de zavantaj menm jan avèk pitit tè a. Yo kòmanse ap kreye yon elit. Espesifikman, ann pran elit nwa ameriken an. Men, pandan ke n ap pran elit nwa ameriken an, nou konnen rasis lan la lontan. Se pa jounen jodi an depi rasis lan la. E li toujou kontinye ap fè chimen l. Gen yon pakèt otè, yon pakèt nwa ki t ap mennen de lit kont rasis, yon pakèt moun depi nan antikite jiska jounen jodi an ki pa janm sispann goumen pou yo di fòk nwa kapab viv byen, fòk blan sispann maltrete nwa. Men resamman genyen yon aktè nwa ameriken ki di, pou koze rasis lan fini, misye rele Morgan, yon aktè nwa ameriken, pou koze rasis lan fini, se lè w sispann wè m tankou nwa, oubyen pale de mwen tankou nwa, mwen menm m ap sispann pale de ou tankou blan, nou pale de lòt tankou moun, rasis lan ap fini. Mwen menm pou m ajoute, mwen di, lè koze rasis sa ta byen diminye, oubyen ta menm fini, se lè peyi nwa yo kreye bon jan kondisyon de vi lakay yo pou yo rete lakay yo viv. Lè ke yo ta anvi ale nan peyi blan, se sou fòm de vwayaj vizit, tankou touris, se pa ale pou yo rete, e menm jan blan tou ta anvi fè l pou yo ta ale lakay peyi nwa, ale tou vizite. Lè sa t ap vin gen yon egalite, peyi nwa ap avanse, peyi blan ap avanse, omwen rasis lan ta vrèman diminye. Elit nwa ameriken an, pou jan vrèman li enpòtan pou Ameriken, pou peyi ameriken yo, men sa pa janm diminye rasis lan. Si n ta pran n o nivo de baskètbòl, istorikman, nwa yo vrèman gen yon enpòtans nan baskèt ameriken an, e yo trè popilè, yo trè fò, yo trè konn jwe. Si n pran le ka de Jordan, jiskaprezan pa janm gon moun ki ka rivalize l de sa ke l fè, se yon nwa ke li ye. Si n ta menm pran n atistikman palan, yon pakèt nwa, chantè nwa, sa ki sòti an Afrik, ki sòti nan lòt peyi nwa, lòt kontinan, ki trè popilè, ki toujou pote bon mesaj pou mond lan, men yo pa janm, nwa pa janm gon lòt trètman vre pou yo ta di kèt nwa gen kapasite tankou tout moun, yo ka fonksyone tankou tout moun, ann wè yo yon lòt jan. Si n ta menm pran n o nivo de sinema, elit nwa ameriken an ki genyen, ki bay dè aktè trè popilè, trè fò, men sa pa janm di blan yo ke nwa genyen kapasite tou pou yo kapab evolye. E jounen jodi an, Amerik la, li bay yon prezidan nwa, sa te kapab di nou, oke, si gen yon prezidan nwa ameriken, omwen ann wè rasis lan sou yon lòt ang, ann wè bagay yo yon lòt jan. Ki se yon prezidan nwa, ti nèg Afrik, ebyen ki arive prezidan yon peyi blan, sa ta vle di yon lòt bagay, sa ta dwe kreye yon lòt kondisyon de vi, men rasis lan pa janm fini. E pou nou ale pi lwen, dènye aksyon ki sot fèt nan ane sa a, tou dènyeman an, ki se yon nwa ameriken ke yon polisye blan mete pye sou kou l, li touye l, ki se George Floyd, yon ti nèg nwa. Men poukisa kondisyon de vi nwa yo pa janm chanje? Se vre popilasyon an te manifeste jou e nwi pou y ap mande jistis pou ak sa, pou George Floyd, pou vye ak malonèt sa ki fèt, jistis, jistis, lavi nwa yo enpòtan, poukisa n ap pede tiye yo, nou konnen nwa yo, yo jwenn yon pakèt move trètman Ozetazini e menm nan lòt peyi, yo sibi yon pakèt rasis, men kondisyon sa yo pa janm finalman chanje vre. Avèk yon prezidan ki tèlman rasis ke jounen jodi a Etazini genyen, ebyen, okontrè, pou bagay yo ta chanje, bagay yo okontrè, yo vrèman konplike. Jan ke mwen menm m toujou di l, lakay ap toujou rete lakay, kote w ap toujou santi w pi byen se lakay ou. Poukisa peyi nwa yo pa janm kreye kondisyon de vi pou yo viv lakay yo, avèk madanm yo, pitit yo, yo kapab ale lekòl byen, yo kapab jwenn laswenyay lè yo malad, yo kapab byen fonksyone sosyalman, politikman, ekonomikman, Poukisa kondisyon sa yo pa janm arive kreye? Poukisa gouvèneman nwa yo, yo pa janm eseye pran konsyans pou yo di, an nou kreye bon jan kondisyon de vi pou nou kapab byen fonksyone? Ebyen, sa toujou rete yon entèwogasyon. Paske nou poko janm ka jwenn repons lan. Mezanmi, Li lè pou nou panse, pou nwa yo panse. Ou p ap janm ka aksepte pa blan yo, menm si ou fè pitit nan tè a, menm si w te marye nan tè a, menm si w te gen biznis nan tè a, y ap toujou wè w tankou nwa. Menm si w natiralize, w ap toujou rete nwa. Menm si w ta vle chanje koulè po w, w ap toujou rete tankou nwa. Men se kreye bon jan kondisyon de vi lakay ou avèk pitit ou, lè sa a y ap konprann ou yon lòt jan, paske lè w vin nan peyi blan an, blan an wè w se vin piye, se vin pran pou w ale lakay ou. Se vin pran avantaj yo pou w ale lakay ou. Se sa yo wè, yo konprann yo menm. Men se lè w rete lakay ou, w ap kreye bon jan kondisyon de vi pou moun fonksyone, lè sa y ap eseye wè w nan yon lòt ang. Mèsi ak ou menm tou ki t ap gade ti bout videyo sa. Pa bliye rete abòne sou chanèl la, pataje videyo sa, n ap tann kòmantè w. Mèsi, n ap tann ou pou yon lòt videyo.